Hello mes amours, kòman nou ye deja se Nadou, zanmi pa nou an. Kote Dinò pote yon bòn nouvèl pou nou, kisa nouvèl la ye? E nou pral tande l. Kòm Bea deja di nou tout bagay deja, e non pa m se Dinò, mwen pote yon bon nouvèl pou nou jodi a. Nouvèl la se kisa l ye? Mwen vin moutre nou kòman ke pou nou kadastra nan sit sa ke gouvènman an mete disponib pou tout moun ki pap travay nan Brezil akoz de pandemi sa ki genyen sa, ki genyen nan peyi a, nan mond lan, dizon, ke gouvènman an te mete yon sit pou moun ki pa gen Bolsa Familial yo, pou yo ka enskri, pou yo ka resevwa lajan sa. Anfèt, m pap rete twòp, ann pase sou ekran telefòn nan pou m moutre nou. Jis, aplikasyon an disponib sou Play Store. Lè n antre sou Play Store la, nou ale, kòm nou deja wè l la, se Caixa Auxílio Emergência. Mwen m te deja genyen l, w a jis ouvri l. Lè w ouvri l, w ap tann li fin download. Li pran ti tan, wè, kanmenm. L ap parèt konsa. Kote ki make realize sua solicitação lan, se pou moun ki pa gen kont. Si w deja gen yon kont an bank deja, ou menm ou ka peze nan dezyèm nan, acompanhar sua solicitação. M prale pou moun ki pa gen kont yo. Nou peze premye a. Lè w peze l, li vin parèt konsa. Tout sa yo se enfòmasyon yo ba ou. Ou ka li yo. Aprè lè w fin li yo, de ti kazye sa yo, ou koche toulède. Lè w fin koche yo, epi w peze sou Tenho os requisitos, quero continuar, ou peze sou li. Bon, la nan entèfas sa, sa yo vrèman enpòtan. Kisa l ye? Se non w, CPF ou, lè w te fèt, ak non manman w. Pa egzanp, m antre. N ap swiv avè m, swiv avèk bokou atansyon. Ann swiv, wè. Epi m klike la, m di m pa yon wobo. Wè, lè yo ban m sa, y ap toujou ban yon bagay konsa. Yo di m konsa, selecione todos o quadrado com semáforo. La yo di m klike nan tout kote m wè limyè, pa egzanp, kote pou nan facha yo la. Mwen klike kote m wè yo, e m fè verifye. Antre nimewo telefòn ou. Yo ba ou pou antre nimewo telefòn ou, pa egzanp, m antre nimewo telefòn sa. Nimewo telefòn ou, ou antre a fòk li sou bwat e fòk li nan men w osi. Lè w fin antre nimewo telefòn nan, ou klike, yo mande w si e Claro, si e Oi, si e TIM, si e Vivo. Nan ka pa m nan se TIM, m mete TIM. Epi m fè kontinye. Apre sa, yo pral voye yon mesaj ba ou. Yo pral voye yon mesaj ba ou, men yo gentan voye mesaj la ban mwen, ki se 48 30 33. M antre l, 48 30 33. Lè w fin antre l, ou fè kontinye. Lè w fin kontinye, e sa yo se sa yo vrèman enpòtan lè w fin fè kontinye, yo di w quanto você ganhava. em média por mês. Yo mande, lè w klike la ou wè lis lajan ke yo ba ou yo. Yo mande w konbyen ou te konn genyen pou mwa, konbyen lajan. Pi piti lajan pou w ka resevwa lajan sa ke gouvènman an mete an plas la, fò w te ka ap touche pi piti pou pi piti 600 reyal pou w ka resevwa lajan sa ou menm. Ok, nou kite l sou 600. Lè n rive la, yo di nou qual a sua atividade profissional? Yo mande w ki aktivite w, sa w regle, lè w klike la, w al chache, ou mete l sou outro. Ou klike, ou kite l konsa. UF la, se sig cidade w ap viv la. W al chache, mwen São Paulo, m mete SP. M kite l mache. Apre sa yo mande w qual a cidade de residência? Ki kote w rezide? Èske, tank pou mwen menm, mwen rezide São Paulo, m ale la, m al chache São Paulo. La, tout bagay yo la mezanmi, ann chache yo. São Paulo, ok. M mete São Paulo epi m fè kontinye. La, lè m rive la, sa vrèman enpòtan. Yo di nou quantidade de membros. Sa vle di konbyen moun ke ou genyen k ap viv avè w nan fanmi an. Pa egzanp, si pa egzanp ou mete gen 5 moun k ap viv avè w, nòmalman fò w mete yon non moun ki gen CPF, ap dat li te fèt e non l konplè. Moun sa, fòk moun sa p ap travay. Mwen menm m met e pa egzanp, ou si e sèl ou menm ki p ap travay, ou mete yon sèl. Epi lè w fin mete yon sèl a sa ou pa bezwen menm ranpli anyen ladan yo. Ou di ka, yo di w caso seja mulher é chefe da família. Yo mande w èske se ou menm ki chèf. Pa egzanp, si w se yon fi, yo mande w èske se ou menm ki chèf fanmi an. Si se sa, ou koche sa. Epi ou voye l ale. La, lè ou rive la, si w te gen yon kont an bank, epi ou ka annik jis klike nan premye a, yo pral mande w kote pou w antre tout done yo. Tout done, yo pral mande w nimewo kont ou an, epi nimewo ajans lan, epi vwala kwa, pou yo tou asosye avè l, lajan an pral tonbe sou li dirèk. Men lè ke ou pa genyen, ou klike sou abrir uma conta e receber. Lè ou klike sou li, pa egzanp, ou menm ki poko gen rezidans, ou gen pwotokòl, ou klike la sou RG. Nimewo pwotokòl la li nan tèt nimewo pwotokòl ou a li nan tèt papye a la. Anfèt, kote yo di w número do RG a, ou mete nimewo pwotokòl la la. Ògàn remissor a, ou mèt mete SSP. Epi UF la, se sig cidade w ap viv la. SP, São Paulo, epi w fè continuar. Epi la, tout bagay dá certo. Pa bliye, ou menm ki poko abòne a chanèl sa, abòne, pataje videyo a, like videyo a. Si ke ou ta gen yon dúvida, pa egzanp, ou ta gen yon bagay ke ou manke konprann, jis kite yon kòmantè anba videyo a, n ap reponn ou. Nou remèsye w paske ou pral pataje videyo a pou nou, w ap like videyo a. Mèsi anpil. Abòne a chanèl la. Tchaw tchaw. Apre 24 èdtan, fòk ou moute sou aplikasyon ankò. Lè w ouvri l, y ap ba w kote pou antre CPF ou avèk modpas ke yo te voye ba ou sou nimewo telefòn ou an. Pa pèdi l, toujou konsève l. Epi ki kote ou pral resevwa lajan sa a? Ou prale nan yon lotérica, ou ka retire lajan sa a. M panse nan Caixa Eletrônica osi, ou ale sou kès yo la, w ap ka retire lajan an. Kote ki parèt flou yo mezanmi, eskize m, se jis se enfòmasyon pèsonèl mwen yo ye, m te jis fè sa pou moun pa wè yo, pou moun pa pran yo, paske nou konn nan ki mòd n ap viv, epi m renmen nou anpil, pataje videyo a mwen, pou plis moun ka wè, pou plis moun ka gen plis enfòmasyon de sa. Tchaw tchaw, babay.